Mwen menm Kenay, antanke senatè, si ta gen yon chanjman pou ki te ka fèt ann Ayiti, fòk se mwen menm pou ta ye. Ah, sa w di a se vre Kenay. Si nou kite gouvènman sa vin travay la, ou janm panse n ap ka nan pouvwa sa ankò? Jamè! Bon, nan moman sa, kisa pou nou ta fè menm pou nou toujou la? Bon, pa gen ni de ni twa. Jan bagay la ye la a, mwen konnen yon patnè k rele Dòvil. Misye pa manje anyen frèt. Wi, Dòvil, Dòvil, ti nèg ki rete pi wo, pi wo legliz la la. Gen yon lòt ti tonton ki zanmi ki rele Tchèk. Egzakteman. Sa vle di ke n ap ba nèg yo yon sòm kòb, kraze peyi an. Aprè sa, nou bon. Èske w panse nèg yo ka kraze, boule tout bagay nèt, ba tout bagay dife nèt? Se sa m bezwen mwen menm. Madanm nan pa Ayiti, pitit nou pa Ayiti. Ou deja konnen, nou pa gen anyen lapè, nou pa gen madanm Ayiti, nou pa gen pitit, nou pa gen anyen. N ap kraze tout peyi a, boule kawotchou, ba tout gaz, bay dife. Egzakteman. Imajine w, peyi an se yon biznis li ye. Si toutfwa ke nou desann pouvwa a, pa gen anyen k ap serye ankò. Epi senatè Kenay, pati sa ki la ap byen travay. Si nou pa pran manno, nou pap janm ka la ankò. Egzakteman. E pa konn pawòl la. Ebyen, degaje w pou nou chache gen kontak a bandi yo pou nou kraze peyi a ansanm. Pa gen ni de ni twa non. M ap tou rele yon fwa. Enben, fè sa lontan. Wi, alo? Talè, dyòl nan zòrèy la sonnen. Wi, alo? Ton Dòvil? Wi, wi. O, m bezwen w la, m bezwen w la. M gon bagay m anvi di w la. Talè, se kilès, se kilès? Kenay, Kenay, senatè. Senatè Kenay? Wi. Depi w tande senatè Kenay, yo Jan pa bon la, Dòvil. Nou nan bras. Jan pa bon la, Dòvil. Ok, ok, m ap vini. Nan 10 minit m ap rive sou ou. Bon, si w te fè sa kounya la, li t ap enpòtan. Ok, dakò, pa gen danje. Ah, genlè bagay la ka mache wi. Mezanmi! Milèt an mwen tonbe, milèt an mwen tonbe. Afousòf. Kòman nou ye la, kòmandan? Afousòf. Sa k ap fèt la, senatè? Oh, Don Dòvil. Ap fè la, senatè? Kay pou nou, kay pou nou, kay pou nou. Nèg yo nan lakou a. Men nèg yo. Senatè! Ou pa ka nan kore chèf, ou pa ka nan kore chèf, ou fè sa ba w epi w kenbe grenn a w. Ou kenbe grenn a w epi w salye chèf. Bon, ki jan w di la? Se pa depite nan chabon. Bon, se mwen menm menm bon. Bon, kòman gen nouvèl, gen nouvèl? Gen nouvèl, gen nouvèl, gen nouvèl. Ou mèt chita. Bon, men. Woy! Sa vle di m rele w la pou yon bagay ki byen, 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 byen detèmine la. Sa vle di ke nou gen yon. M wè w ap souke tèt ou, wi. Non, depi w gentan di mwen se pou yon pwen ki byen detèmine, Dòvil, Dòvil ap koute. Sa vle di, gwo kase de nèg isi an la, mwen nèg yo pran woulib pou yo ale. Sa vle di m vle kanpe nèg yo nan wout lan. Ou deja konprann sa m vle di w la. Lè w di yo pran woulib pou y ale a, kòmsi. Nèg yo nan pouvwa, y ap byen travay, nou menm. Etanke bon politisyen, nou bèzen rete nan pouvwa nèt, nèg sa yo jan y ap travay la a, nou gentan wè nou pap ka pase devan yo, nou bèzen kreye yon mwayen pou nou voye bandi kraze peyi a. Monchè, si nou, san koupe lapawòl an nou, mesye, si nou kite pati politik sa avanse kote l ap avanse la a, nou menm se tande, se tande n a tande niche pouvwa ankò wi. Anben se sa menm. M tande ti nonm lan di l ap fè yon wout anlè, yon wout anba, nou mouri frèt. Anben. Nou mouri. Pa gen lechwa. Nou deja konnen kote tonton Dòvil ye ansanm ak kote Tchèk ye. Twòp pale anpil. Nou menm nou la pou nou enpeche gouvènman pase. N ap kraze, kraze, boule, boule nèt. Boule, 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 boule nèt. Menm si w pa dèyè sa y ap, nou jwenn prezidan pou boule. Nou pa manje anyen ki frèt. Boule tèt koupe kay. E konbyen kòb sa ka koute menm? Bon. E. Fò nou montre nèg yo yon bon mwayen pase m ka pran bal tou. Ou pa bezwen okipe w. Bon, e mesye nou konnen bagay sa yo paske gen danje nan yo. E nou menm se sa nou fè menm pou nou viv. Afè di pou yon pati gouvènman, m ka san mwen ap soti. Afè di pou yon gouvènman avanse a sa se rans. Si pou nan pouvwa se nou ki pou nan pouvwa. N ap ban nou e bay la fèt 1000 goud men fò nou mete yon bagay sou 1000 goud la. Sa w panse Lè nou di 1000 goud la, si se 1000 goud pou nou de a oubyen chak moun? Chak grenn moun 1000 goud. Avèk 1000 goud nou kraze Ayiti blanch. Ebyen pa gen pwoblèm, kòm nou di nou chak ap soti anba 1000 goud, mwen m ap ba nou chak, antou, m ap ban nou 800 dola. 800 dola? Chak ap pran 400 pou Travay la deja fèt, travay la deja fèt. Gade, ou pa bezwen, ou pa travay la deja fèt. Nou pa nan pale anpil, mesye. Ou pa tande kote kay ap pran. Mesye lachanm lage kòb la ban nou, nou pran lari a yon fwa. Men anvan sa, nenpòt sa ki genyen, nenpòt vyolans ki genyen, non nou pa sipoze site. Talè, n ap rete la oubyen n ap prale? E, n ap mouri tou wi. Si non m ta site, non senatè nan chabon ta site. Nou pa ta ka pral fè yon bagay konsa, mesye. Pou kisa la? Men ban m di nou, n ap rete nan peyi a oubyen n ap pral anfè, n ap pral anfè. Non, demen si Dye vle nou ale. N al jwenn madanm an nou ak pitit an nou. N ap kite peyi a kon yon sigarèt limen nan de pwent n ale. Nan de pwent. N ap boule. Men ou kenbe sa, kenbe sa. Non, Dòfil. Kenbe sa. Gade, gade, Dòfil. Ou mèt prete mwen kòb la, mwen Non, ou mèt kenbe l, monchè, se menm bagay. Ou mèt kenbe l, monchè, se menm bagay. Ban mwen, Dòfil. Enben, oke. Wi, se sa, se sa, ou mèt. Ban m kenbe. Se mwen kenbe bon pòch, monchè, la fini. Si bon pou pi wo. Tande, tande. Wè sa m ban nou la a, m ban nou pou nou soupe, bwè ti kleren nou. Aprè randman nou ban m, nou mèt vin kote m, mwen m ap ban nou chak. N ap kraze. Ey, Salòj, ou fini. Ou fini. Sa vle di, ou wè nan moman la, e nan moman la, gen 6 è la. Apati de 9 è fò m tande gen bagay k ap pase. Ok, epi lè nou rive Etazini, di kòman yo rele jennonm an ke a vle wè Ayisyen an? Trump. Di Trump, di Trump, Di Donald Trump n ap boule. Di Trump konsa menm li si li vle nou, li mèt vin chache nou. Vin chache nou, n ap boule. Ok, ok. Se nan sa nou bon. Senatè, n ap fè travay. Sa vle di jan bagay la ye an, se konsa li ta sipoze. Wa m di w la? Sa vle di devan nou, pa gen okenn moun pou ki pran avan la. Mwen pa gen ki dwe grann mwen, madanm mwen, pitit mwen, tout moun, tout moun menm Etazini, m pa konn pou menm. Oh! Jak, lòt bwa, Ti Pyè, lòt bwa. Nou mande, nou mande, dechouke nèg yo. Nou mande, nou mande, dechouke. Ban m boutèy la, an nou mete sa. Nou mete sa, men. Nou mande, nou mande, dechouke nèg yo. Nou mande, nou mande. Talè, talè. Vle pa vle, fò y ale. Vle pa vle, fò y ale. Lajan deja nan men mwen, fò y ale. Fò y ale. Talè, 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 talè. Imajine w, mwen m pa ladan non. Kouman w fè pa ladan, Dòfil? Non, m pa ladan, papa. Nèg la pa, esplike m de ki fason, kisa w pa ladan? Imajine w, m vin fè yon lòt kalkil, m wè kalkil la ka bon pou nou. Matematik ou ye, ou konnen. Kote timoun a w lekòl? Ayiti. Kote madanm a w ye? Ayiti. Kote Fara pitit a Dòvil ye? Ayiti. Kote Neli a madanm a Don tonton Dòvil ye? Ayiti. Alòkile kounye a la, timoun a w lekòl, timoun a w lekòl. Si nèg kraze peyi a kounye a la, kòman pitit an nou ap fè al lekòl? Pandansetan nèg yo kote pitit a yo ye, pitit a yo lòt bò, madanm a yo lòt bò, yo menm yo fè w konprann y ap prale, epi nou yo voye nou kraze peyi a. Si yo vle yo fout nou yon katouch, nou mouri pou jan nou, pou ti lajan an. Dòvil, ou pa ka fin pran lajan nèg yo, kounye a pou w prale pou yo. Non, m ap remèt lajan an ba yo, monchè. Antouka, ban m lajan Dòvil, mwen m ap, pou nou kòmanse kraze peyi. Pou m ba w lajan an? Kouman w fè pa kraze nèg yo? M p ap ba w lajan an, m ap pote lajan an ba nèg yo, m pa nan bagay sa. Non Dòvil, non Dòvil, ou pa ka ale la. Lage m, pa ranse ansanm ak yo. M pral pote lajan an ba nèg yo, m pa nan bagay sa. Mwen jete a Dòvil. Kisa? Monchè, lage m. Eskize, eskize. M ap pote lajan ba nèg yo, m pa nan bagay. Ban m di w byen, tonton. Ban m di w byen. Kounye a ou bat mwen, Dòvil. Kite m esplike w. Depi lontan nou de zanmi, e pa vre? Wi, m ap koute. Nou de zanmi, nou pa janm nan koz zam. Wi. Kounye a la, kouman sitiyasyon si a peyi a ye a, imajine w si nou kraze peyi a kounye a, kò nou prale si gon kouri. Èske kote nou ye a se peyi an nou sa? Dòvil, men nèg la te deja ban nou lajan, fò nou kraze peyi. Tonton Tchèk, Bondye ka toujou ban nou fòs pou nou travay pou nou gen lajan. Afè pou peyi a pou nou an. Se sèl nou menm wi k ap fè sa. Goumen yonn antre lòt, kraze peyi nou. Lòt nasyon p ap fè sa non. Sa w di a Dòvil e pa pou ti moun. Se sa! Li lè pou nou pran òl pou nou bagay. Ann ale. N ap pote lajan. Ou wè sa m pran la a. Ou gentan pran pou granmesi. Wi, pou granmesi. M te ka gentan trangle w wi. Ann pote lajan nèg yo ba yo. M gentan pase w ann ale, ann ale. M gen zèfò. Ann ale. Nan yon ti peyi de pou chèf. Nou te ka tire, nou te ka tire lòt la. Pral fè nèg bon sou nou la. Mesye, travay la fèt wi. Travay la fini. Travay la fini. Travay la fèt. Talè. Kote madanm a ou ye? Kote madanm a ou ye? Kote Etazini? Kote pitit a ou lekòl? Poukisa tout kesyon sa? Yon bagay nou vin di w la, senatè, kote pitit a ou lekòl? Sa n ap fè la? Nèg sa yo vini pou pwoblèm la. Sa k pase nou la? Kote manman w ye? Manman m Etazini. Timoun an nou, kote timoun an nou lekòl? Kòm mwen te konn yon ti gason senatè, kote? Jak? Jak lòt bò a. Jak? Wi. Eben nou pa gen pwoblèm. W ap al chache Jak ban nou lòt bò, w ap al vin mete ansanm ak nou, alòkile pou n al fè manifestasyon. N ap devan, Jak ap dèyè. Jak ap devan, n ap dèyè. Pou n al kraze Ayiti. Sa n ap pale la, mesye? W ap konnen sa n ap pale. W ap konnen sa n ap pale. Ou pa ka ban nou yon ti kaka monnen pou di konsa pou n al kraze peyi nou. Nou pa nan kraze peyi. Peyi Desalin te mouri kite pou nou an. Kisa? Ou menm se yon gason pa man. Pito lòt bò. Fanmi a, kòman w vle pou nou kraze peyi? Egzakteman. Èske kòb nou pa nan men nou? Kòb nou nan men nou. Kòb nou nan men nou. Kòb nou nan men nou. Talè, talè. Èske w panse se pou ti kaka mannan w lan kounye a la pou n ale kraze peyi an nou? Epi lè li fini pou n al pran katouch mete dèyè do l, kounye a pou pitit an nou pa gen valè, pitit an nou pa menm ka al lekòl tout jounen, se manifestasyon nan peyi. David, li konnen ki pran kat katouch li pran pou anile. Talè, talè. Men ti kaka mannan nou an pa janm ranse ansanm ak moun ankò. Ayiti, si e nan kondisyon sa Ayiti p ap kraze. Mwen ta vle l pap chita la. Gen de opsyon. Swa nou pran kòb la, epi demen se lè nou mouri. M ap al nan radyo pou m avili nou, pou m di se kòb n ap mache ban moun, pou moun kraze peyi a. Ake ti moun yo lontan pou nou kraze peyi. Ou pa renmen lavi w non? Pou nou kraze peyi a. Si m pa renmen lavi m, an. Si nou pa kraze peyi a. Ki lavi? Èske w pa renmen lavi w? Ou konn bay lavi? Ah bon, anben demen se. Ou konn bay lavi? Si w konn bay lavi, pran lavi a David. N ap fizye nou tande nou. Ann ale, ok. Pa gen pwoblèm, m pral denonse nou nan radyo, alò kile pou mwen mèt lavi an mwen, ansanm ak tout madanm an mwen, pitit an mwen, si w konn fè m epi, pote valiz an mwen.